Hey, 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 se mwen menm toujou, Enson, pou dezyèm epizòd reyaksyon an brèf ki pase sou platfòm sa ki se JJ Music. Nou pral reyaji ansanm avèk dezyèm videyo nou, kòm nou te anonse l. Donk, nou pral reyaji avèk dènye videyo ki soti an, ki se Darline Desca. M te wè teaser lan deja, teaser a anonse la couleur. Vwala. Donk, nou pral reyaji ansanm pou nou wè kisa k anndan videyo a. Ale, se pati! Waw! Jan mizik lan kòmanse a, m renmen l. Ti groove lan, epi anba a ou santi gon ti afro men ki pa twò twò prezan, men ou santi koulè ke yo mete a, franchman se top. M pa konnen ki pi devan si sa ke mwen ap panse, sa ke mwen reyalize, m ap reyalize pa rapò a beatmaker yo, si vrèman sa k nan tèt mwen an se sa, m santi ke nèg yo vle vini avèk yon bagay diferan. Cheri m renmen lè nou de nan kay la. Cheri woule m woule m kou marigwana. Kwa? Kòman pou l woule w tankou mariwana? Men, non men seri. Oh la la, medam yo vrèman gen de seri de ekspresyon ki vrèman fou. Ou woule l tankou mariwana. M renmen lè bonjou nan ti papay la. M tonbe sou ri m santi m sou bagay la. Nou tande? Èske n tande? Ah! Non mais c'est pas possible, Darline. C'est quoi ce langage? C'est quoi ça, Darline Desca? Hein? Oh, purée. Vous avez entendu ce qu'elle a dit? Li santi li sou. Ah non, il faut avancer. W ap di m ki pwent, hein? Paske pou jwe nan de pwent, ki pwent w ap pale la menm madanm? Paske la, gon jan l limen w, woulo tankou mariwana, gon jan l limen w, Darline, konsa menm madanm? Apa. Yo, m renmen tèks la. E, èske nou wè jeu de mots ke l fè a? Depi nan kòmansman tèks la, li di w li vle ke l woule l tankou mariwana. E aprè, lè l pral rantre nan refren an, li di w konsa, gon jan li limen l, gon jan li fimen l, se toujou mariwana. What? E, franchman, mwen e konsa m tande mizik. M ap enjoy sou mizik lan, men an menm tan m ap tande tèks la, m ap tande kijan moun yo mete fraz lan, franchman, wa! M pa konn kiyès ki ekri tèks mizik sa, se fò. Oula, vilaj li inonde wi. Bon, la, gon kesyon m dwe poze avèk atis yo. Kisa ki rive yo sèjousi? Paske m wè yo plis pale de dlo, dlo, dlo. Èske se paske Okay te inonde, m pa konnen, oubyen se paske Ayiti, chak kou gen siklòn Ayiti inonde, oubyen èske m pa konnen, kisa nou, pa konnen sa k pase, men sèjousi depi tèks yo ap ekri. Bon, Mikaben vini avèk yon bagay. Fè lapli, fè lapli, pou lapli ap tonbe, jete dlo. Men ti madanm nan vini avèk yon bagay, li inonde. Vilaj li inonde. Santi l pran lòt nivo. M santi l pran lòt nivo, Dada. Dada dede, dede dada. Oula! Oula! Je vous rappelle cette scène. C'est pas bon pour les enfants. Non men, e, bon, mesye dam, ban m di nou yon bagay byen. Nou gon gwo chato kay konsa, men poukisa nou bezwen antre anba tant lan? Hein? Pou n ap moutre lonbray nou. Nou oblije fè lonbray nou. Hein? Ah! C'est de la provocation! Oh la tête! Oh sa tête! Eh, mais c'est un gros pervers lui. Oh sa tête, t'as vu sa tête là? Oh là là, la tête qu'il fait le gars. Li met lang li deyò, se kòmsi li pral devore vyann sa. Oh là là. Wè, tèt sa la, e na di m manti, tèt misye fè la, se kòmsi misye di konsa, bon, ala poulet, ala poulet, hein, griye poulet brèz, hein, hein, m pral deguste sa la. Délicieux. Oh là là, e misye gon tèt pèvè, putain. Misye, ah! Darline, wè se m pis. Oh! Ah, c'est pas possible, c'est pas, non mais c'est pas possible. Men medam, èske se la nouvelle mode? Hein? Pierre Jean ki di konsa ke madanm nan vle ke pou l mare l, pou l minote l. Ti mannken an vini avèk yon minòt pou Pierre Jean minote li. Men madam Darline Desca vini avèk yon chèn pou yo anchene li mezanmi. Men medam! Hein? Nou renmen lamizè twòp! Oh la la! Wè, m te di w nan, nèg la gentan imajine nan tèt li, depi lè misye ap bwote fi an, gentan imajine nan tèt li, men kisa l pral fè? Gon bagay k ap travay nan tèt li, ou konprann sa m di w lan? Nenpòt gason an, mesye, nenpòt gason an, depi w gon ma, depi gen mennaj ou, mennaj ou rele w pou di w sa, a cheri m bezwen w jodi a, nou pral byen pase, imedyatman, nou gen dè zide sonb nan tèt nou. Hein, n ap benyen, n ap reflechi a sa n pral fè a la. Voilà le résultat, on l'a enchaîné. Wè li sa m di nou an? Nèg yo fè yon travay enòm nan mizik sa. Depi lè Manno Beat, m kwè se Manno Beat, si m pa twonpe m, se Manno Beat ki te vini avèk koulè. E misye pa gen boksè sou li hein. E misye toutouni. Gade, gade pantalon an, pantalon an desann. Gadon radòt mesye, a pa e pou tout bon. Panse e jwèt mesye dam yo t ap fè. Gadon kaka. Yo fè m bliye sa m t ap di a. Wè, m t ap di konsa ke Se Manno Beats ki te ki m wè ke premye vini avèk, m pa konnen si gen lòt beatmaker ki te vini avèk koulè sa. Tankou pou l ap jwe yon groove konpa, li sonnen konpa, groove yo konpa, gita e piyano, li sonnen konpa, se kòmsi konpa, ou mete yon batri k ap jwe, k ap akonpanye nan stil konpa, se kòmsi te konpa, men pa kont, sèl bemòl ki genyen, se ke li gen yon beat afro. Se kòmsi m ta di w se yon afro konpa. E w ap wè tout mizik k ap soti la yo, yo gen koulè sa ladan l. Li sou yon beat afro, li sonnen afro, men gen yon groove konpa, swa yon gita oubyen yon piyano ki sonnen. Franchman, travay sa, se a respekte. M panse ke beatmaker ki Ayiti yo, yo travay, yo reflechi pou yo fè sa. Franchman, se a felisite. M renmen sa. M renmen sa. Gucci. Vwala, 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 videyo a fini. Franchman, waw. Bravo. Bravo, m renmen sa. M renmen sa, men pa kont, se fini pou epizòd 2 pou reyaksyon Darline Desca. N ap vini avèk lòt reyaksyon. Ya Fatima osi ki m wè gen notifikasyon k ap monte sou telefòn mwen ke Fatima fenk lage yon videyo. M pral fè yon reyaksyon sou videyo sa, nou pral gade l ansanm, nou pral reyaji ansanm. Vwala, se te reyaksyon an brèf de Darline Desca. Mèsi, a la pwochèn pou epizòd 3. Ciao!